Bonjour bonswa entènèt, mezanmi depi lè Wendyy fin lage dènye mizik li a ki se Longue Vie, gen anpil pale anpil ki ap fèt sou entènèt la. Gon ekip atis ki deside opine e genyen nan yo ki mande pou Wendyy ta update. Nan atis ki opine yo nou gen Kolonèl avèk Bob Kayou e chinwa yo te deside unfollow paj Instagram 2 atis sa yo avèk dezabone avèk paj YouTube yo. Dènye deklarasyon Kolonèl te fè a, gen anpil medya ki pran l ki pibliye l e gen anpil moun ki fache, ki boude, ki pa dakò a sa. Enben nou pral fè w tande dènye deklarasyon Kolonèl te fè sou chinwa yo. Se two pil ti chinwa yo ye map okipe yo wi. Chinwa li menm nou wèl sou entènèt lap niche. E chinwa menm menm chak jou nou vin kole vin banm pwoblèm nou. Ou konprann? M konn ap wè, m konn abitye tankou pran yon kòb m krache ladan m sil nan pye m voye l m ba yo ap gade yap goumen pou li. M te fè sa lan lan map di w ki bò e lan MVP yo ka di sa. Èske m pat fè l? M wè m tou di l wi l paske m te fè l pou wè jan yo goumen pou li. Enben jan w sot gade, jan w sot tande a la, sa se te deklarasyon Kolonèl Friz, chèf kriswa, ki di kisa l fè ak kòb yo, ke l konn ap voye nan foul yo avan l voye yo. Enben gon ekip moun ki fache pou deklarasyon sa a, paske yo di se yo menm kòm fanatik ki mete misye kote l ye a la, kòb l ap voye nan foul yo, se akoz de fanatik yo ki fè l vin popilè, ki fè kounye a l ka gen kòb pou l voye nan foul. Mwen menm, mwen rete kwè ke krache nan yon lajan avan w voye l nan foul la, li pa gen okenn bagay pozitif ke l ap pote nan karyè w. Okontrè, se chinwa yo ki te kòmanse unfollow w, kounye a w gentan fè fanatik ou yo konnen ke w pa renmen yo vre, ke w konn krache nan lajan avan w voye l nan foul la, se pèdi w ap pèdi fanatik plis. E bagay la tèlman vin grav dèyè Kolonèl, misye oblije al fè yon live pou l mande padon. Ann al tande. Anpil respè pou tout fanatik mwen yo, pou tout moun ki renmen m e pou tout moun ki pa renmen m tou de sa m di an. So se pa fòt mwen, e emosyon. Ou konn sa fè m mande padon paske m santi m di yon bagay m pa t sipoze di nan sosyete an. So gen anpil moun k ap gade m e m mande padon, e pa fòt mwen. Se emosyon ki fè m di l. Lè m gade m wè m se yon atis tou, m ap travay jan m wè m ap fè pil bagay sa yo, ou konprann. Yon ti trip m fè m pale sa m santi tout moun kont mwen. So se pa, m pa yon move moun vre. So m te santi m fache, ou konprann, ki fè m pale sa. So m mande padon. Si m ka egziste jounen jodi an se gras a nou. Lè m vin pran konsyans de tèt mwen, m wè e pwòp fanatik mwen yo k ap trip avè m, k ap joure, k ap trip sou mwen, but nan moman, san nou m pa t ap anyen menn. So m santi a tout fyète m, a tout fòs mwen ke m mande nou padon. M p ap janm di sa ankò. So, nan moman, eskize, eskize fanatik mwen yo. E pwòp kòb nou ankò, m bay, paske nou menm ki ban mwen, epi tou m met bay mwen. Si m pa di l, m ap twouve sa p ap fè m byen menm, m oblije mande padon. Enben jan w sot gade l la a, sa se chèf kriswa ki sot mande padon paske l di ke l krache nan lajan avan l voye l nan foul la. Enben nou menm na fè m konnen nan kòmantè yo kisa n panse. Paske lè w se yon atis, pèp la ap ankouraje w, pèp la ap tande mizik ou e ou vin popilè, gon fason pou w konpòte w. Enben n ap di mèsi a tout moun ki gentan abone a chanèl la, ou menm si w poko fè sa, pa bliye abone a chanèl la, klike sou ti klòch notifikasyon an, epi n ap jwenn ou talè nan yon lòt videyo.